Sèvo nou rive kidnape. Nou abitye avèk mo sa a, mo kidnapin nan. Men koulye a nou p ap pale w de kidnapin ki fèt nan peyi nou, men n ap pale w de kidnapin de sèvo w. Sa vle di tèt ou ki se mèt kò a li kidnape. Gen anpil moun, lè yo fache, yo konn fè anpil move aksyon. Aprè yo konn ap poze tèt yo kesyon, poukisa mwen fè tèl aksyon? Nan peyi pa nou, jan nou konnen li, yo toujou di se Satan ki fè yo fè tèl aksyon. Mwen dakò avèk nou, paske Satan se otè tout mal. Men konsa tou, Bondye li menm, li kreye nou avèk le libre arbitre. Sa vle di, nou kapab chwazi fè byen, nou kapab chwazi fè mal. Men ann al wè kisa lamedsin di sou tèm sa. Bonjour ou bonsoir entènèt. Mwen kontan salye nou. Non pa m se Cherichel Louis. Mwen se odontològ, terapet okipasyonèl e mwen gen yon fòmasyon an newosyans. Ide pa m se ede w konprann kòman sèvo w fonksyone pou w kapab viv pi byen avèk moun ki bò kote w la. Si w poko abone avèk chanèl la, mwen ankouraje w kouri al fè sa. Jis pou w pa pèdi anyen. Lòske nou fache, nou remake ke kò nou toujou reyaji san kontwòl. Pa egzanp, nou kapab tiye yon lòt moun avèk kouto, avèk yon zam, etc. Jan sa fèt sitou dan lèzane 2021, 2022 nan peyi nou, nan plizyè peyi nan mond lan sa fèt. Anpil moun viktim pa ak de vyolans, anpil moun mouri, sa fè di mal. Konsa tou, lòske nou fache, nou kapab repete nenpòt pawòl ki deranje yon lòt, e konsa tou, nou kapab menm rive fè tèt nou mal. E aprè, nou pral regrete. Men kisa ki fè yon moun rive fè aksyon san kontwòl? Sa rive fèt se lòske nou viktim de yon kidnapin emosyonèl. Oubyen, nou kapab di, yon kidnapin de amigdal. Pou pi klè, pran ti chèz ba w, ann ale ansanm, ann al wè kòman sèvo w kapab kidnape. Anndan tèt nou, nou genyen yon sistèm ki rele sistèm lenbik. Sistèm sa a, li responsab pou kapab regle emosyon nou yo. Pa egzanp, lè kè nou kontan, se yon emosyon, lè nou fache, lè nou tris, lè nou pè, eksetera. Sa vle di, se yon sistèm emosyonèl. E anndan sistèm sa a, nou jwenn yon pati ki rele amigdal. Amigdal la, nou jwenn li nan sèvo nou. Si n ap swiv la, nou genyen 2 amigdal nan sèvo a. Il faut que nou fè diferans antre amigdal ki nan gòj nou e amigdal ki nan sèvo nou. Nou genyen 2 emisfè sa yo, nou gen emisfè dwat, emisfè goch. Ebyen, nan pati anba a la, nou jwenn sa nou rele amigdal di sèvo. Jan nou di l la, chak emisfè yo genyen yon amigdal. Ebyen, amigdal sa a, li patisipe nan sistèm emosyonèl la. Se li menm ki regle kolè la. Ebyen, amigdal la, li jwe yon wòl alam pou kò a, pou sèvo nou. Sa vle di, lè nou fache, lè n ap batay, lè nou pè, se li menm ki resevwa enfòmasyon sansoryèl yo, sa vle di enfòmasyon ki soti nan ògàn di sans nou yo. Pa egzanp, tout enfòmasyon ke zye nou pran, tout enfòmasyon ke nou tande atravè zòrèy nou. Ebyen, lòske amigdal la, li resevwa enfòmasyon sa yo, kisa li fè? Li analize enfòmasyon yo, li gade èske yo bon oubyen èske yo mal. Si yo mal, rapid. amigdal la, li fè apèl avèk yon lòt pati nan sèvo a, andedan sistèm emosyonèl la oubyen sistèm lenbik la, ki rele, li rele talamis. E talamis lan, kisa l pral fè? Li pral libere yon newotransmetè ki rele noradrenalin. Ebyen, lòske talamis lan, li libere noradrenalin nan sèvo a, ebyen, sèvo a p ap fonksyone byen. E newòn nou yo, newòn yo se yo menm ki pèmèt aske nou panse, nou gen memwa, se yo menm ki pèmèt aske nou reflechi, ebyen, e newòn yo p ap ka fonksyone byen. E sitou, nou genyen yon pati ki trè enpòtan nan sèvo nou, ki rele le cortex préfrontal. Kòtèks prefwontal la, se ti pati sa a. Se devan tèt nou. La a, li nan kòtèks prefwontal la, se ti pati sa a ki sitiye devan tèt nou. Li nan lòb fwontal. Se li menm ki se yon sant de volonte. E li menm tou, se la nou rezoud pwoblèm. Li se yon sant de rezònman. Ebyen, sant sa a ki trè enpòtan pou sèvo nou, pou nou menm, li rive bloke. Selon newosyantis yo, sa rele yon peryòd de refraktwa, kote sèvo a l ap naje pou l sòti, men malerezman li kidnape. Sa vle di, amigdal la ke nou t ap pale w la a, li kidnape sèvo a. Sèvo a pa ka fonksyone byen. Li bloke sant ki plis enpòtan nan sèvo nou, ki se kòtèks prefwontal kote mwen te montre nou la a. Ki se sant volonte nou, sant de rezònman nou e se la nou rezoud pwoblèm. Lòske sant de volonte kote nou rezoud pwoblèm nan li bloke, ebyen nenpòt reyaksyon ke nou vin fè li p ap bon. Sa vle di, pawòl, nenpòt sa nou ta di, li p ap bon, e nenpòt aksyon ke nou ta fè, li p ap bon. Pa egzanp, si mari a nan kont avèk madanm, oubyen mennaj nan kont avèk mennaj, lòske nou an kolè, ebyen, nou santi ke se kòmsi san nou gate, ebyen, meyè fason ke nou kapab fè, se pa kontinye paske pral genyen mo ki pral di ki kapab deranje yonn lòt, kapab gen aksyon ki fèt ki p ap bon. Se rezon sa ki fè lè nou fache, nou touye, nou kraze, nou di anpil gwo mo. Nou konnen anpil madanm ki rive touye mari yo, gen anpil mari rive touye madanm yo. Reyaksyon sa fèt se paske sèvo yo li kidnape. Sa vle di la yo pa gen yon bon rezònman, yo pa genyen yon sant de rezolisyon de pwoblèm ki fonksyone jis pou yo kapab pa fè aksyon ke sèvo a mande pou yo fè a. Ebyen, nan peryòd sa se kòmsi san w gate. Ou santi ke ou cho, ou santi ke ou ta fè aksyon. Ou santi ke ou nan nesesite pou w di sa k pa bon. E se yonn nan peryòd ou vin viv san pitye. Nou konnen sa byen, nou abitye avèk sistèm sa yo. Men kòman w ka fè pou sèvo w pa rive kidnape? Sa vle di, lè w an kolè, jis pou pa fè tout aksyon ki vin nan ide w pou pa detwi, pou pa tiye. Premye sa w kapab fè, lòske ou wè ou se yon moun konsa, se vizite yon pwofesyonèl nan sante mantal. Ou kapab vizite yon psikològ, yon newològ, yon psikyat, yon terapet, etc. Dezyèm sa ou kapab fè, ou menm ou kapab ede tèt ou. Ou kapab ede tèt ou avèk sa nou rele respirasyon nazal. Lòske w ap fè respirasyon nazal, ou fèmen bouch ou epi w ap respire. Ou kapab fè sa pandan 15 minit chak jou. Pa egzanp. Ou kapab pran 15 minit chak jou pou fè sa. Sa pèmèt aske ou bay yon sipò avèk sant volonte nou an, oubyen sant de rezònman nou an ki se kòtèks prefwontal. La tou, lè ou fè sa, ou fè yon rechajman, sa vle di ou rechaje kòtèks prefwontal la, ou ba l fòs. Si ou fè sa chak jou pandan yon mwa, w ap wè ke lòske ou nan yon moman ou an kolè, ou p ap fè nenpòt aksyon. Paske ou pral gen yon kòtèks prefwontal ki fò. Twazyèm sa ou kapab fè, se fè aktivite ou yo nan prezan. Kisa sa siyifi? Fè aktivite ou nan prezan, se fè yon aksyon pandan ke ou konsyan de aksyon w ap fè a. Newosyantis yo, selon envestigasyon yo rive fè, yo di ke 46 pousan aksyon ke n ap fè, ebyen, panse nou pa nan yo. Sa vle di, m ap kwizine, m ap panse avèk yon lòt bagay, mwen nan telefòn, mwen pa 100% konsantre m nan sa m ap fè a vre. Ebyen, si nou vle ede pou nou kapab gen yon sèvo ki fò, ebyen, nou dwe fè aksyon nou yo 100%. Si m ap manje, fò m konsyan ke m ap manje. Si m ap manje, fò m pa pran kiyè a, mwen foure l nan yon lòt vèso ki pa konsène. Nou konn wè sa, lòske yon moun ap fè yon aksyon, li ap reflechi a yon lòt bagay, e li pran kiyè a, li foure l atè. Nou konn wè sa, lòske yon moun ap fè yon aksyon, aksyon an pa 100% konsyan, ebyen li kapab toumante, li twouble. Pa egzanp, moun ap kwizine, olye pou l mete sèl, li mete sik, kote pou l mete sik, li mete sèl. Sa toujou fèt. E katriyèm, sa nou kapab fè, se yon konsèy ki plis enpòtan ke nou jwenn atravè Labib, nou jwenn li nan Pwovèb chapitre 17 vèsè 14 ki di, Lè yon kont pete, se tankou dlo ki kase dig kannal. Avan batay la mete pye, chape kò nou. Kidonk, lòske nou wè nou nan yon diskisyon, nou nan yon dispit, ebyen, lòske nou wè moun ki anfas nou an, li kòmanse an kolè, li ap fè bri, li kòmanse dejenere, meyè fason se kite sa, aprè na rezoud pwoblèm nan. Mwen espere ke sa kapab ede nou pou nou pa kontinye rete an kolè chake jou, pou ke yonn pa tiye lòt, men okontrè, lè sa rive nou, n ap raple nou m te di nou sa, ebyen, chape kò nou, jis pou nou kapab sove tèt nou, paske si nou rete, lòske moun ki anfas nou an kolè, li kapab tiye nou. Sa l jwenn, li kapab lage sou nou, paske li gen yon sèvo ki pa fonksyone. Li gen yon sèvo ki pa totalman konsyan, tout aksyon li yo, yo p ap bon. M espere ke sa kapab ede nou. N ap rankontre nan yon lòt videyo.